Lè l fin mete w lakay li, ou alèz? M pa alèz, paske yon granmoun li pa gen mwayen foubi l ap foubi chodyè chak jou pou 50 dola. 50 dola a pa ka fè anyen. 50 dola pa ka fè anyen pou nou. Ok. Alò, ti sa ka pote nan men l lan piti? Wi, chak jou e 50 dola epi l gen pitit fò l voye bay pitit yo. Menm ke pitit yo pa nan men l, men fò l voye ba li, li pa rekonèt mwen e jwenn li jwenn mwen nan lari. Pa bliye n ap swiv Fondasyon Frè Luckson Zòn pa fè moun, wi m sot di kijan yo di ou santi w byen kounye a paske ou pa. M p ap dòmi kay moun epi m p ap fè jounen nan machin ankò. Ok. M lakay pa m. Ou lakay pa w. Epi m ap di moun aletranje, moun Ayiti ki te ede m yo, m di yo anpil mèsi, avèk Bondye nan syèl la, avèk frè Luckson, avèk tout moun ki te akonpanye l yo, m ap di yo mèsi. Si e pa te frè Luckson, m te ka gentan mouri avèk Bondye nan syèl la. A Bondye nan syèl la. Nemi anpil moun ap di la, kèk gade yon bèl blag. Èske w kwè Nemi bèl vre? Èske w kwè se yon bèl blag vre Nemi? Wi, Ok. Ak Jezi. Men Nemi, kisa w vle di yon jèn, paske ou tou te nan lari a, ou te konnen plizyè lòt jèn ki petèt pa t nan menm nivo avè w, men ki te dezespwa tou. Kisa w vle di yon jèn k ap gade la, petèt ki gen dwa pa gen telefòn, men k ap gade live la nan telefòn yon moun ki dekouraje a lavi a? Kisa w vle di jèn sa a? Sa m ta di moun nan, si moun nan ap gade m, m ap di l pa dekouraje nan lavi a, paske on tan pou chak choz. Oh oh, epa Nemi gen bèl pawòl mezanmi. Kisa Nemi? Jodi a w ka ap soufri. Eh, fè kite li. Jodi a w ka ap soufri epi demen si Dye vle Bondye leve w atè a devan ènmi yo. Bondye leve w atè a devan ènmi yo. Waw, waw, waw. E ou konnen w ap tounen lekòl? Ou konn sa? Hein? Ou te konn sa? Wi, e sa konn sa l te ak Denise. Pou te ka gentan enskri lekòl la? Antouka lè n t ap fè live la e pa de moun non n ap peye lekòl mezanmi moun lekòl yo souple Nemi pral lekòl Nemi vle al lekòl waw mezanmi si n ap gade n ap wè petèt n ap wè lajwa nan vizaj Nemi men sa Bondye ka fè Nemi te gon live lè n t ap fè avan ou te di ou te vle touye tèt ou e pa vre? Wi paske m te dekouraje m di se mwen k ap fè anyen vre. Kisa Nemi? M kwè se pa t ap fè anyen mwen vre, m te dekouraje, m te di konsa, si frè Luckson pa pran m, m ap tiye tèt mwen paske m pa gen pèsòn. E kounye a Nemi? M ap fè sa. Kounye a Nemi genlè si e si w jwenn yon kolòk sa genlè e. Lavi. Kisa? Ki si e si w jwenn yon kolòk sa, sa w ap fè avè l? M ap lave l. M ap lave l.